Nou gen kè pou vin asasine, vin asiste fineray prezidan Jovenel la vre. Aprè zak asasinay sa, pou nèg yo ap vin fè grimas kenbe galil. Eh mesye, anben nou menm nou kisa nou di? Nou pa gen pwoblèm ak fineray prezidan Jovenel. Men aprè fineray la, m ta swete anvan nèg sa yo sòti isi a la, yo bay jistis prezidan Jovenel. M ta swete! Pandan nèg sa yo ap kite lakou a, jistis prezidan Jovenel tounen anpla men nou. Paske nou pa ka fè pèp ayisyen an kou sa mesye. Nèg yo di, yo fè 5 an y ap batay, yo di l diktatè, yo ba l tout non. Y ap mande tranzisyon. Yo pran yon pakèt blan selibanè, mete avèk fo politisyen ti mamit. Yo mete kòb yo ansanm pou yo sakrifye yon prezidan konsa. Jodi a kisa nou di? Pèp ayisyen an pa gen pwoblèm a fineray. N ap mande premye dam nan kouraj paske w te gen yon moun serye nan men w. Si prezidan Jovenel pa t bon, nèg yo pa t ap janm sakrifye l. Nèg yo pa konn sakrifye sa t bon, sa t pa bon. Paske yo konnen l te an favè nou. Si Jovenel te an favè milat yo, sektè prive yo, Moun ki di yo se yo menm. Se yo menm ki ranplase 95 pousan epi pèp la menm pa menm 5 pousan. Paske pouvwa se yo.